Jodi a la gen yon zen, gwo zen ki pase nan Lyancourt. Premye bagay lan yè, genyen chèf gang sa nan Palmis, Jonas, misye enplike nan yon aksidan sikilasyon. M ap gade imaj yo ki vin jwenn mwen. Misye te blese gravman. Misye grèvman blese. Men avan yo antre lopital ak misye, nèg yo aranje yo kontwole zòn nan. Sòlda yo debake atè a pou yo vin garanti sekirite misye nan lopital la. E malgre yo alète lapolis, anyen pa fèt. E sa t fè w? Bon, lè yon nèg ap di m TT, monchè w pa ka di w dekouraje, kontinye frape. Non, m ap frape nan lòt sijè. Ou pa wè depi semèn nan la e lòt sijè m ap pale, bagay serye. Ou pa ki valè moun ki konekte. M pa oblije. Gen nèg ki di, oh, e sèlman de gang misye pale pou l. Ou pa wè, m pa pale de gang. E m chaje moun ki konekte paske se TT. Ou konprann sa m di w? Ou wè m kite bagay gang nan pou nèg lòt nèg pale, moun pa al swiv yo. Donk bagay la pa, e pa pale de gang. Se yon kesyon de metodoloji. Mwen se Theriel Thelus e fyè. E se yon verite. Malgre yo alète lapolis, misye byen alèz lopital li, l ap pran swen. Lòt nèg ki anfas yo oblije pa ka vini paske yo pa vle pou evite domaj kolateral. Malgre misye blese, misye pran swen lopital la e l al lakay li trankilman. Men, m pa konn sa k pase nan Lyankou, ta sanble ke popilasyon an gon kòlè ki pran yo la, yo fache. Sanble gen deblozay ki fèt Lyankou, ta gen kay ki boule, gen machin ki boule, e pami machin sa yo, ta sanble gen machin majistra ki nan mawon. Se yon peyi difisil. Majistra sa ou sonje isi a m te prezante, lè misye t ap pale avèk nèg li yo anba a ki nan gang, kòman l te rele nèg sa yo ankò, m kwè baz kisa sa, epi ki t ap pale, ki t ap voye yon mesaj bay Jovenel Moïse kòm prezidan, lè misye t ap di ke l gen nèg li yo k atè avè l la, depi yon nèg bouje la, y ap mete siwo pou li, san pwoblèm. Eben, nou te denonse misye, lòske Luckson, chèf gang Savyen an te denonse li, ki konn nan de konivans ak li, aprè polisye yo te fin tonbe anba a, ebyen misye kache, misye nan mawon, paske gen yon komisè gouvènman nan Senmak ki te envite misye nan pakè, m pa kwè misye te janm reponn jiskaprezan. Ann al gade sa k pase la avèk zanmi nou Roderson ki li menm anba a k ap viv sitiyasyon an. Roderson Elias Roro, kòman nou ye, kòman Lyankou ye, sa k pase egzakteman, pale ak peyi avan nou pase nan lòt sijè enpòtan. Kòman sa ye? Bonswa TT, bonswa tout moun, tout fidèl oditè emisyon sa a, Ti Koze ak TT. E depi lè sa a rive, se yon randevou, tout mond la konekte. E jan w toujou ap di l la, se pa yon kesyon de sijè, se pa yon kesyon de sa k ap pale a, men se pito moun nan, nan jan enfòmasyon yo byen sène pou pote bay oditè yo, sa ap toujou atire atansyon tout moun pou toujou swiv emisyon sa a. Mwen abityèlman depi m la fòk m remèsye w chak fwa w ban m fenèt sa a pou m pote sa k ap pase kòm enfòmasyon nan depatman Latibonit lan la a devan lemond e kontinye pale ak otorite ki wo plase yo pou yo panse ak depatman kanmenm byenke yo fè prèv dènye jou yo ke yo pa gen volonte ditou. Ebyen sitiyasyon an ki ap dejenere de jou an jou, ki ap degringole malgre tout efò ki ap fèt bò kote fòs rezistans, bò kote popilasyon an ki gen anpil detèminasyon pou yo ta bay bwa kale ak bandi ki ap teworize yo depi prèske 5, 6 an, ebyen sitiyasyon an rete menmman parèyman. Yè maten byen bonè, ozanlantou 6, 7 è, nouvèl ki rive jwenn nou, e an ta di nan sikilasyon de Palmis a Pon Benwa, ebyen chèf gang sa a ki nan Palmis, asavwa Jonas, misye te fè yon aksidan moto e misye blese o nivo jenou, li frape o nivo tèt e rapid vit yo te kouri ak misye lopital. Misye pa t ko pale, misye lopital e dikou pandan l lopital la alèt yo fèt rapid vit o nivo direksyon depatmantal, o nivo de an ta di komisarya polis ki an pi prè yo e si n ta sible komin Vèrèt oubyen Senmak or Bon Sonde. Se sa yo se yon ti kras pi prè komite Ti Rivyè. Malerezman, lapolis pa t gen ankenn volonte, yo di cha an pàn, e bakòp yo se yon sèl ki la ki pou veye popilasyon an, yo pa t al chèche yon grenn moun pou kite lòt moun yo, de bagay konsa, de eksplikasyon ke yo bay, de eksplikasyon kòde ke yo bay, popilasyon an pa omwen konprann sa k ap pase nan sitiyasyon an. Malgre tou, mesye yo te gen plis ke 100 a 120 jenn gason ki avèk gwo zam de gè ki nan tout alantou lopital Charles Fremont nan Ti Rivyè. E malgre gwo presyon popilasyon ap fè sou doktè yo, chak fwa mesye yo pran bal oubyen yo blese ak manchèt, ò yo gen yon pwoblèm sante, yo kouri al lopital la sou presyon y ap bay doktè yo, ebyen doktè yo toujou ba yo swen paske misyon doktè la depi w rive lopital la l ap ba w swen kanmenm. E malerezman doktè yo di yo pa ka ranplase ni lajistis, ni lapolis, ebyen pandan plizyè è de tan ke misye al te fè nan lopital la, gwo bandi, pil bandi ak gwo zam te toujou chita, kanpe e ozalantou lopital la ap bay misye sekirite kòmkwa e se yon otorite, kòmkwa se yo menm se te k ap fè yon travay pou pèp la, epi pèp la ta di monchè m kanpe ak atchapika, m kanpe ak bout mato m, m ap veye TT, ebyen malerezman jodi a se yon chèf gang, yon vòlè sal ak sapat ki gen tout dwa sa a. E pou yon lòt gwoup gang parèy li, yon lòt gwoup vòlè sal ak sapat ap kontinye veye nan Latibonit sitiyasyon an dejenere. Jodi a ankò TT, popilasyon an leve kanpe, popilasyon an leve kanpe e mete ak fòs rezistans yo, si m ta di l konsa, fòs rezistans ki sou komin Vèyè ki gen plizyè branch, sou komin Lyankou ki gen plizyè branch, yo fè yon sèl kò pou al ratibwaze yon zòn kote mesye Gran Grif yo toujou ap sòti, Gran Grif ak Ti Grif toujou ap sòti nan Mowo. Ebyen, lojikman, lè mesye yo rive, yo kòmanse taye tout rak pikan ki enpeche ke yo wè do kanal la, mete dife nan espas sa a, ebyen, majorite kay, majorite kay ki swadizan se ou gen alye w oubyen antèn, fanmi antèn, depi w gen yon grenn antèn, yon grenn eklerè ki ap desèvi Ti Grif ak Gran Grif, yo mete dife, men pèt ke m di w tou, gen yon pakèt lòt kay ki rive brile, se pa paske moun sa yo yo enplike dirèkteman nan bagay la, men se paske yon pakèt moun ki abandone espas Mowo a, yon zòn sou komin Lyankou, ebyen pandan yo abandone espas la, chak fwa bandi yo y ap omwen fè kidnapin, fè anlèvman, y al boure moun yo anndan kay sa yo, ebyen pou sela, mesye rezistans yo, yo te oblije boule kay kote mesye yo konn al sere moun ann atandan y ap fòse bay ranfò e pafwa moun nan li konn tou la a sou Mowo anndan komin nan ou pa konn si li la. Sa vle di tout, sa vle di ke, sa vle di ke tout espas moun yo idantifye kòm kachèt bandi yo konn mete moun yo kidnape yo boule kay sa yo plat. Dife, dife. Bwa kale. Pa gen lechwa, pa gen pa gen lechwa, e selil rezistans yo di yo p ap kanpe, yo p ap kanpe, jodi a nenpòt jan fò rezilta a vini, leta pa gen twòp volonte pou bay kout men an, men yo menm nan mezi ou yo kapab, y ap kontinye kanpe, kontinye bay kout men e fasilite sitiyasyon an li chanje nan depatman an, ke l pran on jou, ke l pran 10 jou, ke l pran 30 jou, ke l pran on ane, men yo menm y ap travay di bèk e dè zong an kolaborasyon popilasyon an e fòs rezistans yo, y ap gade kòman yo ka ratibwaze sitiyasyon sa a, yo kòman yo ka fini ak sitiyasyon sa a. De lòt kote, mesye yo ki kite espas Modwè la, kote yo t al boule gwo kantite premye gwo kantite kay yo, ki ka anviwon 3,5 a 4 kilomèt de Lyankou, yo antre nan sant vil la kounye a, e yo debake nan yon lakou ki se yon lekòl, yon lekòl ki e ke yo repwoche direktè la kòmkwa li konn travay jaden nan espas Savyen. Bon, repwòch sa a, anpil moun gen prèv ou pa, men jodi a, misye te pase nan radyo pou l di wi, li te konn travay, men se te nan moman sitiyasyon yo pa t cho tankou jan yo cho la a, de fason otomatik zòn nan vin cho, li menm, li sispann travay e li koupe pye l nan espas kote l te konn travay yo. Ebyen, jodi a la, popilasyon an debake, yo boule plizyè machin nan lakou direktè la e moun yo ap reyaji mal nan lakou lekòl la. Machin k ap boule, yo aprann mwen gen de moun ki vini, yo pouse machin nan pou omwen lekòl la pa menm gen yon flam dife ki pase sou li, paske lekòl la, ke direktè a la, ke l pa la, lekòl la se yon patrimwàn pou zòn nan e pou l rete pou kontinye desèvi zòn nan. Rapid vit, mesye fòs rezistans yo fon vire lakay madanm majistra a, asavwa majistra Ducamel Merci alyas Kamo, nou konprann ki depi aprè Luckson e polisye a te fin denonse misye ke l konn ba yo kòb gang manje and then Luckson te di misye konn achte siman, l konn achte fè nan men l, yo konn fè biznis avè l, misye te fè yon videyo je kwa an 2021 lè l t ap di Jovenel men ti mesye baz Jamayik yo nan Pon Sonde, mwen menm li mèt ti sa m ba yo a m di m ga yo tire men tjou a kout bout en, ebyen depi lò a pakè Senmak e an ta di komisè di gouvèneman an nan pakè Senmak te envite misye pou li ta vin reponn kesyon lajistis. Malerezman misye pa janm vin reponn kesyon lajistis e misye li lage dan lanati, pa gen moun konn kote l ye. Jodi a, motosiklèt, machin nan lakou a, kòm etandone se lakou manman madanm misye, lakou madanm misye, Se pa lakou ke misye te fè pou fi a. Popilasyon an boule sa misye genyen an ki se machin ak motosiklèt nan lakou a. Epi sitiyasyon an ap kontwole e moun yo kontinye leve barikad yo pi wo. A chak enstan yo tande bandi sa gen kanpe, fòs koalisyon nan tout 2 komin yo ki fè sikonskripsyon komin Vèyèt Lyankou lan, yo kanpe dan bang pou omwen bay rezilta nan zòn nan. Enben, mèsi wi patwon, kenbe la anpil pridans. Donk n ap kontinye swiv aktyalite a sou depatman an nan zòn Lyankou, kote sitiyasyon an parèt konplike. Mèsi Roro, kenbe la bon travay. Mèsi TT, mèsi tout moun, se te yon plezi e chak fwa w ban m fenèt sa a, m p ap sispann salye tout moun Latibonit pou m di yo kenbe la e n ap mande, n ap kontinye mande ak otorite yo pou yo mete lapolis nan Lyankou, nan Peti Rivyè, nan Dezam, pou yo pèmèt aske gen tchèk ki fèt sou tout zòn nan e fasilite lapolis kolabore ak popilasyon pou bwa kale a bay omwen pou depatman an delibere. Telus, anndan vant foumi a pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Teriel. Ouvè kò w. Lè Teriel pale vagabon pè, kè vagabon fè bip bip. Mwen di.